Sa depan a ki lè ou pral gade videyo sa. Jodi a, mwen pote yon videyo ki pral vrèman enteresan. Nan videyo sa, mwen pral montre w kòman pou fè imaj ou parèt konsa nan videyo sa. An nou swiv avè m. Ale Jayden mesye. Hi Jayden. Hello guys, kòman nou ye, kòman nou? Ok. Donk, pou fè videyo parèt konsa, alò pou fè foto parèt nan videyo konsa, kisa w ap fè? Nou pral itilize yon aplikasyon ki rele CapCut. Donk, e CapCut, se yon aplikasyon ke aktyèlman la, anpil moun ap itilize pou yo fè montaj videyo, ou menm ki pa twò pwofesyonèl, m kapab di, ki pa twò pwofesyonèl nan fason ou ta renmen travay videyo, ou gen chanèl YouTube ou, ou gen Facebook, ou gen TikTok, ou ta renmen travay videyo, men ou pa konn kòman. Donk, nou pral fè sa m sot montre w la ansanm, m pral montre w kòman ou kapab fè videyo pandan w ap pale, pandan lòt videyo ap jwe. Donk, ann ale nan CapCut, kòm mwen gentan ouvè CapCut la. CapCut se yon aplikasyon ki gratwi, ou ka ale gade sou, ou ka telechaje sou Play Store. Ok, men videyo, men premye videyo a. Ok, sa se premye videyo a, mwen gentan klike sou li la. Kounya la, m ap klike sou Agrégal. Donk, m pa konn nan ki lang telefòn pa w la ye. E mwen klike nan Agrégal. Ok, sa m pral fè la? Mwen pral fè videyo pa m parèt nan videyo sa n ap gade la. Ok, sa m pral fè la? Ban m desann volim sa. Ok, m ap desann volim sa. Imedyatman ou bezwen desann volim nan, ou just klike sou li, epi ou scrolle nan ba de rechèch la anba, w ap wè tout ti ikon yo parèt. Lè w rive sou kote ki make volim nan, w ap kanpe ladan. Ok? La, m ap desann volim nan, paske m poko bezwen volim nan. Ok, sa ki esansyèl la la, se fè videyo m parèt sou ekran videyo sa. Ebyen, kisa m ap fè? M pral chèche yon ti opsyon ki rele superposition. Ok. Men li la, ou wè edital, audio, text, texto, superposition. Bon, pa m nan li menm li an espanyòl, m pa konn nan ki lang pou la ye. Men imedyatman ou wè ti kare sa monte la, bò kote tèks la, w ap klike sou li, li pral ba w, w ap klike sou li ankò, agrégal, superposition. Ok. Kounye a la, mwen m pral chwazi videyo pa m nan ke mwen bezwen fè monte a. Ok. Videyo pa m nan ke m bezwen fè monte a. Men se videyo sa m bezwen fè monte, klap, m klike sou li. Ok. Mwen klike sou li. Ebyen la, nou wè li monte sou li. Men èske m ap kite l konsa? M p ap kite l konsa. M ap, avèk de dwèt mwen la, ok, mwen dezoume l. Mwen dezoume l. Mwen dezoume l. M ka mete l la. Ou ka mete l nenpòt kote ou vle, ou ka mete l anlè la. E, ok, ou ka mete l anlè la, kote ou vle. Ok, men mwen menm, m deside mete l la. M deside mete l la. Ou ka fè l pi piti, sa depann de ou. Avèk de dwèt ou la, dwèt le pouce, avèk lendèks la, ou dezoume l. Ok. Kounye a la, èske m ka fè l parèt avèk gwo fon sa ki pa dèyè m nan? Non. Ebyen la, genyen yon opsyon nan CapCut la la, mwen kapab ale, mwen fè background ki dèyè m nan vin pi pal, nan sans ke pou videyo pa m nan parèt prèske menm jan ansanm avèk pa Jaden nan. Ebyen sa m ap fè, m pral chèche yon opsyon ki rele mask. Ok. M klike sou pati pa m nan. M pral chèche yon opsyon ki rele mask. Ok, m kwè pa m nan se maskala, yon bagay konsa. Ok, pa m nan se maskala, men ni. M klike sou li. Ok. La, li ban m plizyè opsyon. Li ban m orizontal, e vètikal, m ka fè l an won, m ka fè l an kè, sa pral depann de jan m bezwen an. Ok, la nou wè l an won, la nou wè li an rektang. Ok, m ap pran reflejo, m ap pran sa k make reflejo a. Ok, la. Kounye a la, sa m ap fè la, nou wè l parèt avèk de ba jòn, se règ la sa ki pral fè m kontwole videyo a pou m mete l nan sans mwen vle l la. Enben sa m ap fè, m ap pran l, ok, m ap pran l isit, m ap pran l, m ap vire l avèk de dwèt mwen konsa, ok. M kenbe yon bout anlè, yon bout anba, epi mwen vire l. Se nou la guys. Ok, m ka elaji l tou. Ok, m elaji l. Bon, m mete l pi dwat. Ok. La. Ok. Kounya la, nou vin wè, li vin ban mwen nan fòm li te ye talè a. Ok. La. Kounya, fò m mete l dwat, guys. Si m pa mete l dwat, li pa bon. Fò m mete l dwat. Ok. Kounya la, kisa m ap fè? Nou remake la, mwen genyen yon ti flèch bò kote foto a la. Ebyen, la m ap klike. Ok, ou wè la, m ka fè konsa. Imedyatman mwen voye ti flèch la. Sorry. M mete men m sou ti flèch la, mwen voye l agoch. Ok. La, nou wè, videyo m nan vin pal. Wè. La, mwen vle fè l parèt pal, pal, pal. Ok. M fè l parèt pal, pal. La. Ok. Donk, w ap gade la, si m ap play videyo a, w ap wè, e videyo m nan la prèske fè yon sèl avèk pa Jaden nan. Ok, guys. Ban m monte volim pa Jaden nan pou nou wè. Ok. M tounen l. Nou la. Kounya, si m bezwen mete voice, si m bezwen mete voice nan sa, kisa m ap fè? Mwen prale la, m ap klike sou videyo m nan, videyo pa m nan, epi mwen prale chèche yon opsyon ki rele audio. Mwen klike sou audio, bon, men li isit, mwen klike sou audio. Sorry, pye kamera k ap bouje, guys. Mwen klike sou audio. Ok. Kounya, ok. M al chèche ti ikon ki sanble a mikwo a. Men li la. Men li isit. Men li. Men ti ikon ki make glabal la. Se li menm m ap klike sou li. Clap. Imedyatman m klike sou li ankò la. Wè la. La l kòmanse pale. Ok guys. Donk, se mwen menm k ap pale la. La, mwen gen yon ti mikwo ki kenbe nan men m, ki fè nou kapab tande vwa m byen. Alò se sa guys. E ou menm ki t ap swiv avèk anpil atansyon. Donk, ou menm ki t ap swiv avèk anpil atansyon, abòne ansanm avèk chanèl la, pou m kapab pote plis videyo pou nou. Ok guys, chanèl sa a, se sa ke m pral fè sou li, pote videyo, ede w konprann kèk bagay ou pa konprann, nan fason pou w kapab ou menm anrejistre videyo pa w pou kont ou san w pa bezwen peye pèsòn.